Obed jalou, li deja lopital, e m renmen fanm ou. Fanm sa pou mwen deja. Tonton Bouki, tonton Bouki, ap dòmi, ap dòmi. Leve pou bat tanbou, leve pou bat tanbou. Ding, ding, dong. Ba poukisa m pa renmen ti lari pou mwen non. E m byen renmen l. Sitou bagay sa e fatigan yo ye wi pou moun ap chwazi moun pou moun. M byen sonje l la. Sa pa ka pa ti lari non. Cheri! M renmen w wi cheri. Ban m di w ti pawòl. Wè jodi a m te gen pou m di w sa menm. Wè jodi a nou pap ka ansanm ankò. Ok? Anben ban m non cheri. Non, m pa ka ba w paske nou pap ka ansanm ankò paske m wè w pa nan sans mwen. M wè w pa nan sans mwen. Paske se bagay ti bandi w ap regle mwen m pa ka nan bagay sa. J'ai pete doni mon cœur aujourd'hui. Men m pa di w nou pap ka ansanm ankò? Nou pap ka ansanm ankò. Regarde-moi bien. Moi, je suis une femme de connaissance, ok? Sa k gen fo te ansanm nan? Men wè menm konprann ou pa konprann. Sa vle di nou pap ka ansanm paske ou pa konprann sa m di w la. M pa konprann? Ou konprann tou menm. Menm lekòl yo pa mete w bon. Cheri, si w pa vle m bat ou la, je t'aime tande. Epi m renmen w wi. Ou pa t ban m antre? Bay defi nou mete w deyò ankò. Mwen byen renmen baton avan m kraze w la pou bèjenèt. Men chita non. M ale bèjenèt. M tande y ap pale de EDH. EDH? Ki bagay EDH sa? Monchè bèjenèt. On sèl ti branch fil bay tout zòn nan. N ap vann kouran nèt. Yo pa vle ba w kouran epi w pase l anndan kay. E mwen menm. Y ap vòlè kouran jan l ye l ye. Epi. Gadon kouran bèjenèt. Depi manje apremidi m apiye ka vwazin donk. Antouka bèjenèt, nou resi zanmi jodi a. M pral manje lakay ou kolòn. Mwen dal m kite Jessica fon ti bagay mwen lakay la wi menm. Mayi? Ou te di m sa wi. Antouka nou fenk zanmi. Men nou pa ki di nou pa dwe ap lèlmi non bèl chenèt. Anben ti lari tòk depi w pale m pa ka nan kout avw. Non ti lari, ti lari ret lakay. M kite ti lari lakay. Jou w jwenn ti lari lakay ou tou koupe tèt li bòde. Mon Dieu. Mwen fè fò kòl, se bon jodi. M pral manje ka mon konpè m monchè. Ep! Tòk chòv! Jodi a la tòk chòv, vant balonnen n ap manje, kòb fil sa. Vant manje, vant balonnen. Sa ki la? Ep! Bon ala tòk chòv, m fout gate sanm. Bon e djèl n ap djèl la tòk chòv. Sa misye fout vle di la tòk chòv? Ou pa di w kite l lakay ou menn. Jessica sa mennen misye la. Kel kal je. M ap tann ou wi. Sa w genyen? M di w ke ti lari pa okipe l. Ti lari sa Jessica, Jessica mete l la Jessica. M di n ap manje kot mayi a frè m. Oh, oh Jessica ap tiye m vre. Oh Jessica ap tiye m. Ti lari di m ap mouri li genlè ap tiye m vre. Kòman? Fòk m ba l kou non bèl jenèt. Ba l kou non. Bon men m ap ok. Ok kisa? Bon Tòk Chòv retire kò w debare pitit mwen Tòk Chòv. Debare pitit. Debare pitit mwen. Al jwenn papa w. Tòk Chòv, fout ou deyò nan lakou m nan. Malandren. Wi ti lavi. Pa janm mande m zanmi ankò Tòk Chòv. M pa rete zanmi w tou. M ta fout ou anndan. Bon, ande, si w pa deyò. Malandren lanmyan. Bon, bèl ti lari. Misye ap mouri nèt. L ap mouri nèt. Ou pa dakò. Ok bon Demi. Jessica ou menm.